gen pwoblèm ki vini w nan vi an, gen pwoblèm ou pral rankontre, se li menm ki pral pèmèt ke ou mete tout kapasite w deyò. E dè ke ou mete tout kapasite w deyò, se lè sa ke ou pral di, waw, gade yon potansyalite ke m te genyen lakay mwen, ke m te kache, gade yon fòs ke m te genyen lakay mwen, ke m te kache, gade yon konesans ke m te genyen lakay mwen, mwen te kache. Sètadi ke pwoblèm yo, lòske yo vini, nou dwe konnen ke yon pwoblèm li pèmèt ke, gade, kapasite ke n te genyen, ke n te kache yo, ebyen nou ka mete yo deyò. Yon pwoblèm li moutre nou potansyalite ke n genyen yo, ebyen nou ka itilize yo. Yon pwoblèm lòske li vini, li moutre nou vrè fòs nou. Li pèmèt ke nou devlope sa ke n genyen lakay nou ki vrèman bon. E se la ke pwoblèm nou nan vi an, li ka sèvi nou. Pa tann pwoblèm yo lè yo vini, jan ke nou te di nan kòmansman, pwoblèm nan, nou pa dwe vin kite l vini pou li detwi nou. Men lè pwoblèm yo vini nan vi an, pwoblèm yo, yo dwe konstwi nou. Se yo menm ki pral pèmèt ke nou grandi nan vi an. Se yo menm ki pral pèmèt ke nou pran dè etap nan vi an. Se yo menm ki pral pèmèt ke nou avanse ale odela nan vi an. Paske lè yon pwoblèm vini, li vini antanke yon baryè. Li vini antanke yon limitasyon. Li vini antanke yon, kòman m ta di sa la, yon twou. Men, afòs ke ou pral itilize kapasite ki te kache lakay ou a, afòs ke ou pral itilize, gade sa ke ou te gen ki te anndan w, potansyalite ke ou te gen anndan w nan, pwoblèm ou an, kisa ke l te ye? Pwoblèm nan, li te, eben, se te kòmsi se te yon twou ki te separe ou menm ansanm avèk pwoblèm nan. Men kapasite ki nan ou ki te kache ke ou pral itilize a, ebyen ki te kapasite, potansyalite, valè ke ou te gen ki te kache a, li pral yon pon antre ou menm a pwoblèm ou an. Sètadi ke nou dwe fè pwoblèm yo sèvi nou, sèvi nou byen. Se sa fè ke n ap dekouvri 7 fason, 7 kalite ke n genyen lakay nou, 7 bagay ke nou gen, nou ka fè yon pwoblèm pou fè yo sèvi nou. Se sa fè nou di twazyèm bagay la, pwoblèm yo, yo moutre nou vrè kapasite, vrè valè, vrè potansyalite ke n genyen ki kache ki nan nou. E dè ke nou itilize yo, n ap kapab rezoud yo. Advèsite yo, ebyen kisa ke yo fè? Yo ankouraje nou pou n pote chanjman ak pran aksyon nan vi a. Gen pwoblèm ki arive nou nan vi an, se ankourajman ke l ba nou.